pa di w anyen ankò? Non. Bon, e kòm li pa di w anyen ankò, ebyen, ou mèt retounen kote l, epi al poze l kesyon. Lè l fin esplike w kounya, w a tounen kote m. M pa bezwen jis al kote l ankò. M panse w ka esplike m sa n fè la. Mwen ka esplike w sa l fè m nan. Bon, e li menm ki voye w kote m la, epi mwen menm m pral esplike w ankò. Jis li pa di m kisa nou gen, men jis di m nou separe. Men m vin kote w, ou ka esplike m. Ok, pa gen pwoblèm. M rete kwè ou se zanmi Fod wi? Wi. Daprè jan ke m wè nou ye, bon, m pa menm di sa zanmi ankò non, li se sè w. Fod pa di w anyen, sa vle di li jis di w li menm li menm ansanm avè m, nou pa ansanm ankò epi li ansent. Wi. Ban m fè w konprann yon bagay. Alò la, pou Fod zanmi w, epi pou l gen de bagay de sekrè pou l ap kache w? Sa ka rive, li ka gen kèk bagay li pa vle di m. M panse ou ka di m. Pa gen pwoblèm, li pa t ap janm di w. Ebyen, ban m di w. Wè jan w wè m kanpe a la? Li sòti m ta pral sòti men. M te jis ap pran yon ti tan, epi pou m te sòti. Kòm chans pou ou, ou wè m la, ou di m sa, ban m di w yon ti kras bagay. M ap di w byen, e ou konnen ke m te renmen Fod. Men, an menm tan, kounye a m vin rayi l. Paske Fod fè m yon seri de bagay ke m pa t panse si se li menm ki te ka fè jan de ak reyaksyon sa yo. E pa rapò de tout sa l fin fè, mwen menm, m pa gen pou m wè, ni pale, ni salye ansanm avè l ankò. M deja rayi l e m rayi l pou tè. M pa nan sèk moun konsa ankò. Ban m di w yon ti kras bagay. Fod pa di w si l te mete pwazon nan manje pou papa l? Non. Ok. Li pa di w tou, li menm ankò te fè kidnape papa l? Jis li pa esplike m sa yo. Se vre gen de bagay ke li pa di w. E si l pa di w vre ou p ap konnen. Men, ou te okouran kanmenm yo te kidnape papa l, pa vre? Wi. Sa vle di, ou te okouran de sa, ou te konnen? M konnen yo te kidnape l. M pa t panse se li ki te fè sa. Ok, ok. Men se pa li menm ki te di yo te kidnape l tou, non? Non. Ok. Ebyen, ou konn sa w ap fè, cheri m? Kòm mwen se yon timoun ki trè saj ou ye, e reyaksyon Fod ap fè yo, m pa rete kwè yon bèl timoun tankou w te ka fè yo tou, paske ou t ap parèt lèd. E al kote Fod, fè l esplike w kòman relasyon mwen ansanm avè l arive kraze jounen jodi a. Dakò? Dakò. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, m ale. Dakò. Bon, alò la, yon bagay yo mete sou li, li vin kote m la. Men Fodlin ap voye moun kote m agoch adwat. Zè fou. Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? Anfòm e ou menm? M trè byen wi, gras a Dye. M tcheke w la pou m te ka di w konsa kòman bagay yo pase paske m wè w pa t janm di m anyen. Bon, m eseye rele w m pa t ka twouve w. M eseye pale avè Steve, misye pa renmen bon repons non, m pa konnen. A chak fwa m eseye m konvenk li, bon, m pa jwenn yon bon repons nan men l, m pa konnen sa k pase. M eseye pale avè l, li pa tande. Kisa l di w konsa? Paske Steve gen seri de bagay m fè pou li men li menm li pa konprann sa k rele sakrifis. Se mwen menm yo kont. Se mwen menm a manmi m tout sa yo kont. Se nou menm ki vin pase antò kounye a pou Steve gen kè pou m fin ansent, malgre ke m pale avè l, malgre ke l konprann mwen, tout moun m voye pale avè l, li pa janm ka konprann sa. Bon, m eseye pale avè l, li pa tande m menm. Olye pou l tande m, li prefere vire do ban m. Oh, sa w genyen? M wè w annik parèt menm bonjou w pa di a. M panse si m te di w bonjou, m panse w pa t ap reponn, e sa k fè m pa di w. Ou konn di m deja m pa reponn ou. Wi, m sonje m di w bonjou, ou pa reponn mwen. Sou wè sa w kòmanse granmoun. Antouka, m pa vin la pou m rete non. M vin anonse w ke nou gen yon bòn nouvèl ki tonbe pou nou. Mwen menm avèk papi, mwen menm ansanm avèk papi, ansanm avèk ou menm avèk Fod, nou gen pou nou wè yon tan konsa ankò. Osinon lè nou mouri. On tan konsa ankò? Wi. Nou avè papa w n ap mouri oubyen? N ap vwayaje oubyen n ap mouri. E mouri wè nou sanble nou ka mouri. Li bon pou ou menm ansanm avèk papa w. Bon, daprè sa ou menm avèk Fod nou fè dèyè mwen menm avèk papi. Nou bay papi pwazon li pa pran. Nou fè tout sa nou kapab, li pa pran. Nou fè kidnape l. Sa k pi di a wi, nou fè kidnape l. An nou ba papa w pwazon, papa w pa pran? Li pa pran. Anben papa w gen ti chodyè andan vant li ki fè l pa mouri? M pa konnen. Bondye k epanye l. Anben kòm m di w Bondye epanye l. Si w wè daprè sa nou fè, nou pa mouri, se pa kounya ou ta wè pou nou ta mouri monchè. Anben w avè papa w nou pap janm mouri. Ki fè w mande si se mouri nou pral mouri a? E daprè sa w fè. Men sa w di papa w ki fè papa w kite kay la li pa janm vin ankò? Anben papa w konnen nou ta pral fè chen nan dèyè l nou pap janm fè chen nan dèyè l. Oh oh e nou menm sa pou nou fè nou ankò? Nou pap bezwen m? Sa pou m fè w? An ou pap bezwen m? Non. Anben konnen, anben si m pa manman w ou pap bezwen m, men si m konnen m manman w w ap bezwen m yon lè. Sa vle di ke li pa janm ba w repons ni si l ap rele m, ni si l ap anyen. Bon, li pa garanti m, li di m l ap gade pou l wè men sof ke li pa garanti m ke l ap rele w. Malgre tout sa m fè m pa konnen. Franchman bagay sa se tèt chaje. Si m te konnen sa t ap rive jiske la, m te prefere tande papa m pito. Bon, ou konnen dèfwa vitès avèk presipitasyon pa janm antann. Sof ke m te pwomèt ou, m ap toujou eseye pale avè l. Kenpòt sa k tonbe m ap di w. Ah, m swete l ba w yon repons pozitif. Ou konnen, m p ap twò rete la non, paske m te, m t ap rele w tou, m pa t jwenn ou. M te sèlman pase pou te ka di w sa k tonbe. Ebyen dakò. Mèsi wi. A la pwochèn. Ou konn sa k fè m p ap bezwen w? M pa bezwen leve menm jan ou wè w leve Fod la. E sa k fè m p ap bezwen w ankò. Kijan w wè Fod leve? Kijan m wè l leve? Ou wè Fod konn ap vòlè afè moun? Pito l te vòlè wi. Pito l te vòlè? Yo ta mete l nan prizon, yo ta bat li byen bat. Pou sa w konnen l fè? Amen bon pou ou. Wi, bon pou mwen. Ok. M ap viv a papi m. Fod pa vòlè ou menm. M ap viv alèz. M wè sa. Antouka, m pa t vin pou m rete, m pa t vin fè tout tan sa la ansanm avè w. Amen leve leve al leve al jwenn papa. M ale. Ok. Si l te kapab moulen mèkredi li t ap fè m byen tou. Se li menm ki ta pou di m ki jou l ap disponib. Li fè l mèkredi pou mwen, li bon. Ebyen dakò konpè. Manmi. Anfòm. Depi talè a. Kote w te ye depi talè a man? M bezwen w. M te soti m t al regle yon bagay avè zanmi Steve la m te kite pou pale avè l pou mwen. Kisa w t al di l la ankò? Paske m te pale avè l pou l wè si l te ka fè Steve retounen, menm ke l pa retounen, menm pitit la l te ka okipe. Men, men, ban m ba w zen ankò. Ban mwen. Genlè Stéphanie ak papa l pral pati wi, pral vwayaje. M te di w sa wi manmi, lè m t al kote papi a, jan m te wè papi a, papi pa sanble avè moun ki t ap mal pase. Ta sanble mwayen tonbe pou yo paske li te gen pou l te renome nan travay li a. Genlè yo moute grad li. Fod. M p ap kite pitit la non. M ap fè w jete l. Mwen menm manmi m pè bagay sa. Ou pè l la, men kisa w pral fè Fod? Mye vo nou reziye nou si l grandi, li grandi nou fè l, nou reziye nou. Mye vo nou retire l byen se vre. Nou kite l, nou t ap kite l byen se vre. Men lè w vin kalkile, men bèl leve gentan pati kite kay la, bèl leve pwal vwayaje. Kounye a la lè w vin ansent pou w okipe, pou fè yon seri de bagay, kijan nou pral fè? Enben manmi n ap reziye nou sa nou manje la manje. Si nou pa manje l p ap manje. Si w wè sa w ap wè renmen pou m jete pitit la.